Swa. Men meyè fason ou ka fè pou pwoteje telefòn ou. Ou ka rann li dire plis tan, fè l fè plis tan san ke li pa kraze, vit telefòn ou pa sot tonbe nan men w. E nan kontèks sa, nou prale avè m, nou pral swiv videyo sa jiska lafen. Pou ou menm ki poko konnen kijan pou w abòne sou chanèl MW1 TV an, w ap ouvè entènèt ou, w ap klike sou onglè YouTube lan. Lè li fin ouvri, ou prale nan bar de recherche lan, w ap ekri MW1 Channel TV pwen 2019. Epi w ap fè rechèch. Lè w fè rechèch konsa, ou tonbe egzakteman sou onglè sa ki di Prezantasyon MW1 Channel TV 2019. W ap klike sou li. Lè w klike sou li, w ap jwenn prezantasyon an parèt konsa devan zye w. Si ou sou laptop ou, w ap klike sou ti onglè ki sou videyo a, w ap wè li sou logo a, l ap parèt s'abonner. Ou dimwens tou, si se sou telefòn, w ap desann anba videyo an. W ap desann anba videyo a, w ap wè ti bouton wouj sa, w ap klike sou li. La, ou abòne a chanèl la, men ou poko pare pou w resevwa notifikasyon. W ap klike sou ti klòch sa. Ti klòch la, li pèsonalize, w ap mete li sou tout. La, ou pare pou pran enfòmasyon. Mèsi. Bonswa tout moun, m salye nou. M vini pote yon bèl tuto pou nou jodi an ki trè trè enpòtan. Yon bagay nou souvan inyore nan telefòn nou, ke nou pa janm fè, ki souvan rann telefòn nou kraze, e pandan l pa pwoteje nan fè dè zefò ki pa itil e ki rann nou fè yon pèt. E menm lè nou te ka achte 10 telefòn, men se pa sa nou swete. Men pou plis fasilite w, jodi an, e kòm nou menm n ap travay nan domèn nan, e nou bay tèt nou non Wa aplikasyon, e poukwa pa Wa tuto sou telefòn, e nou vin prezante w yon tuto k ap trè trè enpòtan pou ou. E nou prale trè rapid, e pou videyo a pa twò long, pou pa, paske Ayisyen pa renmen li videyo ki long. Nou prale nan paramèt. Nou pral wè, avan tou, gade, pou m rale ba detach telefòn mwen an, m oblije ap kwochi men m, pandansetan lòt men an okipe. Oubyen si m ta kenbe telefòn nan konsa, pou m rive, m pa kapab. M p ap kapab rive. Ebyen, sa ke m fè, m ale nan paramèt, li trè trè enpòtan pou moun ki gen ti men yo sitou. E m al nan paramèt, m retire kle sou telefòn mwen. E m ap chèche, m ap chèche fonksyon avanse. Fonksyon avanse. Men ni. Wi, men ni. Fonksyon avanse. E m klike sou fonksyon avanse m. E m ap chèche mouvman e jès. M espere ke n ap swiv avè m. M klike sou mouvman e jès. E kounye a m ap chèche mode utilisation à une main. E ban mwen. Men ni. Mode utilisation à une main. N ap wè la li dezaktive. Sa vle di, la m pa ka itilize telefòn mwen a yon men. Paske lenpe gwo, telefòn nan 6 pous, m p ap kapab. Kèlkeswa sa m al bat pou m fè anlè a la, fò m vire telefòn nan. E si lòt men an ta angaje, m garanti w ke gen bagay ki ka andomaje telefòn nan. Oubyen swa l glise tonbe nan men m, oudimwens, yon lòt bagay. Ebyen sa m fè, m ale nan mode utilisation à une main, m aktive l. Wè, m aktive l la, li di m touch m bezwen an. M klike sou li. Wè sa l ban m la, li ban mwen sa. N ap wè li ban m yon imaj, m pa konn si nou byen wè l. N ap wè yon telefòn, yon men ki kenbe l, ki klike. Si m aktive sa, n ap wè anba li mete mouvman. Apre sa, sa ki kwoche a make touch. Si m ta aktive touch lan, pa egzanp, m aktive touch lan, Nou pral wè. M klike sou li 3 fwa, ekran m nan vin piti. Nou wè, kote m pa t ka rive a, men tout rès ekran anlè a. Sa a la li pou goche. M bezwen voye l pou dwati. E m bezwen voye l pou dwatye. 1, 2, 3. Eskize mwen. 1, 2, 3. Nou wè? M bezwen voye l pou dwatye, m klike sou flèch sa. Nou wè? Li vin sou bò dwat la. Kounye a l vin sou bò dwat la, la m ka fè nenpòt sa m vle avè l. Si se yon goche k ap itilize l, li ka voye l bò isi. La ou redui telefòn ou an, nan yon ti telefòn anviwon 3 pous edmi a 4 pous. E anviwon 9 a 10 santimèt. La ou ka itilize tout fonksyon nan telefòn ou an san ke ou pa fè efò, san ke ou pa bezwen al jis anlè a. E m pa konn si nou konprann sa m di la. E la, si m bezwen voye l sou bò goch la, n ap wè ti klik sa, m voye l la. La, si se a lòt men an m ap itilize l, m ap gen fasilite pou m itilize l. E pa bliye, si m ap retounen nan paramèt ankò pou m di nou, m gon kle sou sa. N ap wè se yon ti telefòn. Nou wè? E pou m ka agrandi l, m grandi l la. M pa konn si nou wè byen sa m fè an la. M espere tout moun avè m la. Talè a, m te mete l sou touch 3. 3 touch. Sa vle di, nan 3 onglè, nan 3 ti bouton ki anba, ban m refè l ankò, nan 3 ti bouton ki anba, se li m te aktive. M aktive, n ap wè l aktive touch, epi l di appuyer 3 fois sur la touche accueil. M pral soti, men accueil mwen an. Touch ki nan mitan, m gen 1, 2, 3. Sa se back la, sa se soti nèt lan, ki fè w al tonbe nan accueil lan. Sa se kote pou w chèche aplikasyon ki te ouvri yo. Ebyen, m pral nan accueil la. M pral nan accueil la. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nou wè l? E atansyon, m gon pantaya sou telefòn mwen an ki twò gwo, ki pou pwoteksyon. E sa fè n ap wè l fè sa. Ban m refè l ankò. Nou wè? Sa vle di otomatikman ou fè l 3 fwa, la li sou bò pou goche a. Lè e goche t kenbe l, l ap kenbe l a men goch. Kòm e a men dwat, w ap vire l la. Nou wè? M espere ke nou tout konprann, li gen bò goch li, li gen bò dwat li. E se trè byen, paske la kounye a m pa bezwen redi pou m al jis anlè a ankò. M espere tout moun konprann sa m ap fè a. E avantaj ke ou ka posede nan sa, se dè ke ou ka pwoteje telefòn ou nan fè efò ke l pa pral tonbe, l pa pral fraktire, al chèche rale yon ba de tach. Swa ou bezwen li yon mesaj, dizon, jis pou rapidite, lòt men an okipe, ebyen, sa, tuto sa, li pou ou, li trè senp, trè pratik, nenpòt moun.